And this one is for you too. Yeah, man. Don Miguelo. Coge el celular, vámonos a grabar. Súbelo a TikTok, baila rabo, dale. Mezanmi kòman nou ye? Bonswa tout moun, byenvini sou Kam TV nan ribrik Ann dekouvri. Jodi a n ap prezante w 10 enfo ke w pa t konnen sou Don Miguelo, chantè dominiken Tony Mix feat avè l lan. Alò mete w alèz, envite yon zanmi, epi enjoy kontni enteresan sa ke n pote pou ou. Vrè non li se Miguel Angel Valerio Lebrón. Misye fèt yon 21 out 1981. Sa vle di aktyèlman li gen 40 an. Misye fèt San Francisco de Macorís, yon ti vil ki sitiye nan pati nòdès Repiblik Dominikèn. Li te gen yon anfans ki trè difisil, piske manman l t abandone l pandan l te ti bebe, e se grann li ki ta pral pran l an chaj. Pandan adolesans li, li te fè plizyè metye pou l te kapab reponn a bezwen l. Pami yo, tayè, ebenis, li te travay tou kòm DJ nan yon stasyon radyo lokal. Se la tou l pral dekouvri lanmou l ak pasyon l pou mizik. Li fè premye hit nasyonal li nan lane 2004. Menm ane sa tou, li te lanse premye albòm li, yon albòm ki te fè anpil siksè e sa te pèmèt li resevwa plizyè nominasyon nan Cassandra Awards. 2014 se yonn nan pi gwo ane nan karyè misye, kote li pral fè yon gwo hit avèk yon mizik ki rele Como Yo Le Doy. Mizik sa te tèlman mache, kèk mwa apre, Pitbull te fè remix lan avèk li. E nan menm ane sa, Pitbull te siyen l anba lebèl li Mister 305 Inc. Aktyèlman, li se papa 4 pitit, avèk 4 manman diferan. Pami yo, 2 prezantatris ki trè koni. Misye se yon atis konplè. Li chantè, rapè, konpozitè e se li k fè beat li tou. Misye pa jwe playback. Li gen pwòp band li. Li touche yon total de 450 mil peso pa show. Jiskaprezan, li pa janm padone manman biyolojik li k ap viv nan lamizè. E misye fè konnen, si gen yon moun li dwe, se grann li ak granpapa l, paske se yo menm ki te ranmase l lè manman l t abandone l. Pa bliye like videyo sa, se sèl fason w ka ankouraje nou. Abone pou w pa janm rate nou poste. Pataje l plis moun va wè l. San plis bagay pou m ajoute.